Bonjou, bonswa zanmi m, li vrèman enpòtan ke pou w branche enfo nou nan moman sa, paske enfo nou gen yon bòn nouvèl pou ou. Men jan ke enfo nou te pote ba ou yon aktyalite, yon enfòmasyon, yon dram ki te pase nan legliz advantis du septième jour, kote ke bandi antre avèk gwo zam lou nan men yo, yo te vin leve pastè legliz la avèk lòt fidèl ansanm avè l. Ebyen ke bòn nouvèl lan nou gen pou n pote ba ou, A wi, s on bòn nouvèl. Nou genyen pou n fè w konnen ke pastè a li menm, li pa nan men ravisè yo ankò, li jwenn liberasyon l. Se yon kontantman, se yon lajwa ke nan fanmi pastè a, ensi ke nan sektè relijye a. Paske sa te vrèman mete larepiblik an tèt anba, tout moun t ap kesyone tèt yo, kòman yon zak malonèt konsa fè pase andedan yon legliz pandan pastè a li menm li nan lye priyè l, li nan konsekrasyon. Ebyen, ou konnen ke pa genyen kondanasyon pou moun k ap sèvi Bondye. Sa vle di nenpòt jan sa ye, sa ka rive yo te ka tiye pastè a, men nanm pastè a li menm, byen petèt li te kapab sove, paske ou pa bezwen pè yon moun ki ka detwi kò a, sèlman ou dwe pè yon moun ki kapab detwi nanm nan. Ebyen, moun yo te rete avèk lafwa, yo t ap priye, yo t ap jene pou pastè a li menm te kapab pote l byen. Ebyen, choz di, choz fèt, pastè a li menm li soti sen e sov. W ap gade kòman ke moun yo, yo menm yo vrèman kontan, y ap bay pye lakolad. Ebyen, nou pral fè w tande kòman fanmi pastè a li menm yo t ap reyaji nan mikwo zanmi nou Jimmy. Ebyen, medam e mesye, si toutfwa ke w potko abone ansanm avèk chanèl Enfo nou, konnen nou p ap bliye pou nou pa di w sa. E pwofite fè sa, aktive ti klòch lan tou pou w pa rate pyès notifikasyon. Li vrèman enpòtan pou w rete branche avèk Enfo nou pou w kapab konnen tout sa k ap pase Ayiti kou aletranje. Wi, tout moun sou chòk, tout moun sou chòk. Se chache l ap chache yon ti bagay pou l mete nan kò l la epi pou l manje, pou l manje, se sa, se sa. Men sa k pi enpòtan se ke li byen, li rantre, li priye, se sa ke nou bezwen pou li. Avèk, wi, tout sa fèt, tout sa fèt. W ap wè tout bagay yo sou Gospel Creole Ministry, tout sa fèt par la grâce de Dieu. Se sa, sa vle di ke ou menm w ap pale avèk li la, w ap rasire l, men bò kote pa w, se si e sèten fanmi an kontan. Oh, oh, plis ke kontan. Wi, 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 wi. Men antouka, remèsye, salye mari w pou nou, salye l pou nou, di l ke tout popilasyon an avè li. Moun afè Bondye, ok, no problem. Thank you so much. Mèsi anpil. Pa lache. Kouraj. Mèsi, bye bye. Vwala. Nou santi nou kontan. Mwen menm se Mariella Charles, m ap viv an Florid. Pastè Estime se mari yon kouzin mwen. Se talè rele m bò minwi, li di m konsa, Tantant, moun yo libere o non de Jezi. Se fèt, se konsa. Lè m di w sa se lajwa nan tout fanmi. Se kout fil li ap rele lòt. M ap di nou yon koze, pa gen kondanasyon pou moun ki an Jezi Kris. Pa egzanp, ou wè menm te di sa, m di wè pastè a, gon misyon ke Bondye voye l al regle kote l ale la. Kenbe pye Bondye fò, pa dekouraje, paske nou konnen ke nou gen viktwa. Pa gen kondanasyon pou moun ki an Jezi Kri. Se fèt. Mwen remèsye tout moun ki t ap sipòte mesye yo pandan ke yo te ye kote nan men ravisè yo. Nou konnen ke levanjil ap preche anndan. Nou pa konnen ki travay Lesenyè ap fè avèk moun sa yo, ravisè sa yo. Yo gen pou yo aksepte Jezi, yo pou depoze lèzam, pou yo kapab al chèche travay pou yo fè, yo menm tou, yo va louwe Lesenyè pou di ke moun sa yo gen yon Bondye. An nou kenbe Bondye fò. M remèsye tout moun, tout jounalis, tout moun ki t ap sipòte, ki t ap priye pou pastè Odalus avèk lòt 3 frè yo. M di nou mèsi. Bondye nou an vivan. Bondye nou an gran. An nou kenbe pye Bondye pi fò. Pale ak popilasyon an. Depi jedi swa, nou resevwa mesaj la. Tout moun tèt anba. Tout fanmi nan ap, lè ap rele lòt kout fil, m ap mande kòman sa k ap pase. Nou konnen sitiyasyon Ayiti, kòman bagay yo ye. Lè yo kidnape moun yo, yo mande sèlman yo mande gwo lajan, gen defwa moun yo konn peye kòb la epi yo tiye moun yo. Donk, si nan popilasyon ayisyèn nan, nou tout se fanmi ayisyen ke nou ye, nou wè kòman bagay la konn fè nou mal lè yo kidnape yon moun, menm si nou pa konnen moun nan, yo kidnape timoun, yo pran granmoun, yo pa gen moun ke yo pa mete men sou li. Donk, nou pa bezwen mande w pou fanmi nan menm, lè bagay la vin frape nan zòrèy nou, nou ap gade online tou paske sèvis la li te live nan Facebook e nan Twitter, nan YouTube. Donk sa vin fè lè bagay la pase se tout moun k ap gade sa k ap pase a. Dotan pli pastè a se pa moun ki te pote sante, se moun ki gen pwoblèm, li pa manje tout bagay. Donk pou nou vin wè ke bagay sa rive e nou pa konnen ki kote l ap al dòmi, kote y ap al mete l, sa k ap al pase. Donk w ap bezwen mande w kòman fanmi nan te alame. Men sèl bagay ke nou konnen, mwen toujou di je sais que mon Rédempteur est vivant. M konnen ke pastè a, l ale kote l ale a, li gen yon bi byen detèmine ke le Senyè konfye l pou l al fè anndan avèk mesye yo. M kwè ke Bondye ap fè tout moun sa yo depoze lèzam pa filyè pastè avèk frè yo. Ou wè sa k pase? Yo pa pran fi. Te gon fi ki te la, yo pa pran fi la. Konnen fi a voye met dlo nan je men m konnen ke frè sa yo, pastè a, se sèvitè de Letènèl li ye. Li t ap rive anndan an e li t ap soti vivan o non de Jezi. Donk se sa k fè m konseye tout moun ki poko aksepte Jezi, pran Jezi kòm sovè pèsonèl nou, paske pa gen kondanasyon pou moun ki an Jezikri. Se sa m vle di nou aswè a. Menm si nou ta gon moun yo kidnape, mete jenou nou atè, di batay la pa pou nou, se pou Letènèl li ye. On sèl bagay m ap mande tou, gouvèneman an, m ap mande tout moun ki nan bwat leta k ap travay, nou fèt pou nou leve vwa nou pou yon ka konsa pa repete. Mwen m te di se pou tout kretyen te fè mach nan lari mande nou bouke osekou. Nou pa ka ta tande bagay sa pase ankò nan peyi a. Paske peyi a pa t konsa. Sa k pase? Sa k pase? Sa k fè pa ka mete lòd nan dezòd? Donk m remèsye tout jounalis, m remèsye tout kretyen, tout moun ki t ap priye pou pastè Odalus avèk lòt 3 frè yo. Nou kontan, nou di Senyè a mèsi. Mèsi jounalis Jimmy. Mèsi dèske w te rele nou pou ka fè ti entèvyou sa avè nou, pou nou kapab di moun yo lajwa nan fanmi nan. Nou di Bondye mèsi. Trè byen. Mèsi anpil e sa fè nou plezi e jan nou di nou te gentan pale avèk madan pastè an e sa jan apèn sa sa apèn rive donk e pa e jisteman lap pale avèk mari l nan moman nan moman sa lap rasire l e li fè nou konnen ke pastè a apèn rantre vrèman kote ke se manje li pral manje yon ti bagay paske jan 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 ou sot ou fèt sot ap di la pastè an se pa yon moun ki manje tout tout bagay vrèman. Donk, men li ankò sou le chòk daprè sa ke nou konprann se nòmal. Yes oh lap lap sou le chòk se lòm li ye lap sou le chòk menm si te ou menm tou. Definitivman definitivman men bòn nouvèl la mesye dam jan nou dil nan non Bondye ki nan syèl lan ebyen pastè avèk 3 lòt manb yo ebyen yo libere m panse se sa pou moun yo konprann vwala mèsi anpil ke Bondye beni w epi ke Bondye beni fanmi an. Ou menm tou jounalist.